Bonjou, bonswa lemond, se Infoland ki antre lakay ou. Pa bliye ke gè ki genyen antre Ikrèn e Risi a, batay la ap kontinye. Men nan videyo jodi a, nou pral pale w de 6 lòt mesye ki kanpe nan do Poutine e yo di 6 nèg sa yo se yo menm pou lemond plis pè. Paske nou kapab wè nan televizyon, se Poutine ki toujou parèt, ki bay tout deklarasyon ki ap fèt yo, men se mesye sa yo ki kanpe nan do Poutine, ki ap dirije Poutine. Premye moun ki kanpe nan do Poutine ki ap dirije l, misye rele Sergei Shoigu. Li se yon minis defans, li se yon enjenyè piblik e li fyè pou l pote rad militè l pandan ke misye li pa t janm pase nan sa yo rele militè a. Sa vle di, misye pa t nan militè, men li kanpe nan do Poutine pou li kapab ede Poutine. Dezyèm moun ki kanpe nan do Poutine se Valery Gerasimov. Li se yon eta majò. Kesyon k ap poze, èske misye kapab reziste avèk yon lòd nikleyè Poutine pase l? Yo di non, misye pa kapab. Paske yo di Poutine se yon nèg ki se yon diktatè. Tout moun pè Poutine. Tout moun soumèt anba otorite Poutine, paske yo di tout moun ki kanpe anfas Poutine dan le tan, ki te nan peyi a oubyen ki te nan opozisyon, Poutine fè yon jan, li fè yo fèmen bouch yo, sa l touye, sa l mete nan prizon. Twazyèm moun ki kanpe nan do Poutine se Sergei Naryshkin. Li se direktè de ransèyman enteryè. Se misye k ap bay tout detay sou sa k ap pase nan lòt peyi yo, epi yo te di ke misye li te kamarad Poutine nan KGB ki se sèvis ransèyman la peyi Risi. Ann gade kijan sa ye. Devan Poutine, ou se yon timoun, paske lè l pase yon lòd, se wi oubyen non. Men jeneralman yo di, si w di non, bagay la ka vrèman difisil pou ou. Katriyèm moun ki kanpe nan do Poutine, k ap di, k ap bay Poutine direktivite, se Nicolas Patrushev. Se sekretè konsèy sekirite, yon fokon politik. Se youn nan moun ki ap kanalize Poutine. Se misye k ap di Poutine men kisa pou l fè. Lè Poutine pase lòd pou l frape, li pase lòd pou l frape. Lè Poutine di l kanpe, li kanpe. Paske se Poutine ki ap dirije tout lòd ki ap pase nan peyi Larisi. E senkyèm moun se Arkady Rotenberg, misye se yon milyadè nan pouvwa Poutine nan. Yo di tèlman misye kanpe, tèlman misye kanpe nan do Poutine, li di Poutine li prè pou l fè tout sakrifis pou li, mete dè milya de dola atè pou yo kapab moutre ke Poutine sa l ap fè a li gen rezon pa rapò avèk frape l ap frape la peyi Ikrèn. Epi dènye moun ki kanpe nan do Poutine se Viktor Zolotov. Misye li menm se yon gad nasyonal, se yon ansyen gad de kò nan avèk Poutine. Misye fòme, tande byen wi, 300 000 òm pou pwoteje Vladimir Poutine. Sa vle di, yo fè konnen, lè, pandan 2 zan ki sot pase yo la, lè pou pale a Poutine, 1, gen 2 rezon ki fè si w ap gade Poutine avèk reyinyon avèk tout zanmi l yo, moun ki nan pouvwa avè l yo, dèfwa li fè w chita yon avèk yon long distans. Men gen moun ki di poukisa 1, li di li pran distans sa pou kowonaviris, epi li pran distans sa tou pou si ta gen youn nan moun yo ki ta anvi asasine l. Sa vle di, Poutine ou wè w ap gade la a, se pa nenpòt ti politisyen ki ap batay, paske l konnen, li di li menm, li prè pou l batay avèk lemonn pou l kapab jere Ikrèn. Pa bliye, batay la ap kontinye, moun ap mouri, chak jou Larisi ap frape. Kominote entènasyonal la, li ap bay sanksyon. Sanksyon yo kòmanse frape lemonn. Ou kapab wè gaz, lwil, moun yo ap kouri pou y achte lwil. Moun yo di gaz la gentan moute. Tout kote tèt moun cho paske yo di gè antre Ikrèn e Larisi a, sa ap koze yon grav pwoblèm nan ekonomi mond lan. Pa bliye, misyon nou se pou nou ba w tout enfòmasyon k ap pase nan mond lan. Jodi a nou te di nou te vin prezante w 6 pèsonalite ki kanpe nan do Poutine e se nèg sa yo ki ap bay Poutine direktivite e Poutine li menm li ap aji. Pa bliye, kòmante, pataje, epi like, epi abòne si w potko fè sa. Epi n ap swete kameramann nou Charles Kerby. Mister Important, happy birthday, paske se misye ki rete dèyè kamera la, e nou menm nan Infolang nou fyè de travay misye. An nou repete avè m. Infolang. Information languages. Languages.